Men lè nèg yo soti mizik koulè a, m vin renmen koulè a, but men tout lè m te nan ba What's up, vrèman m pa t vrèman konekte ansanm avèk nèg. Paske si m pa follow yon moun, sa ka rive m pa konn ki aktivite w ap fè. Èske w konprann? M respekte tout moun ki gen talan, men pou w jwenn respè w pou yon atis ke w renmen, fò w bay lòt atis tou k ap travay byen menm respè sa. Se lè sa w moun. Se pa lè ou joure depi moun nan ba w fè yon remak oubyen l pase yon opinyon, epi nou monte dèyè telefòn nou n ap joure. Lè nou ap joure a, kisa l itil? Kisa l itil? Men m vle, nou wè mwen kite, jan m te di a, m kite Bob Kayou eksprime l, nou konn pou ki rezon? Se paske nou tout tou nou se yon pakèt trèt, nou se yon pakèt ipokrit. Nou se yon pakèt ipokrit. Ok? Fò nou evite sa. E sa k fè nan tenten konsa. Ok? Ok, m ta renmen si nou chak, nou renmen Wendy, pa vre? Nou chak ki la, sanble 100 dola. Fon GoFundMe. Fon GoFundMe wi, nou chak, chinwa yo. Pran 100 dola ameriken mete l yon kote, fè Wendy milyonè. Ok, fè l milyonè, e lè sa m ap konnen nou renmen atis la. Nou deja nan yon endistri, se goumen n ap goumen, se dlo n ap bat pou n fè bè. Epi n ap joure lòt atis oubyen si yon moun fè yon remak nou te gentan vekse, fache. Li lè li tan pou n sispann nan medyokrite sa a. Ok? Fò nou sispann. Men ban m di nou, m pa ka okenn, m pa kè pou okenn moun k ap joure anba, Leroy masisi, Leroy dis. Bon, anpil moun k ap di m masisi, se oubyen m te, m plimen sè yo deja, oubyen m ta manman yo, whatever. Èske w konprann? Nou twò ipokrit nou menm Ayisyen. E m si nou follow Wendy, pa vre? Mwen si ke Wendy follow petèt 4 a 5 moun, ou petèt li ka rive a 10 moun. iPad mwen lwen, m ta tcheke. Ban m tcheke pou m wè. Talè. Ban m tcheke. Ban m montre nou nan ki nivo nou menm nou sanwont, nou ipokrit. Talè. Ban m tcheke yon bagay. Ban m gad konbyen followers, konbyen moun Wendy follow. M pral montre nou nan ki nivo. Kisa pou m mete pou King nan? Ok, se li menm kanmenm chinwa. Alright, m konprann. Men, nou pral fè yon egzèsis chinwa yo. Ok? Nou konnen Atis Panch 1 milyon, Rutshelle 1 milyon, Roody 1 milyon. Ok? Nou pa gen pwoblèm. Konbyen moun li follow la? 2 grenn moun. 2 grenn moun sa l follow a la, se si ke se 2 moun ki ke l respekte. Ok, gen 770 mil chinwa. Pandan mizik la an difizyon la sou YouTube, mwen swete pou nou tout al follow li. Fè l rive 1 milyon menm jan a Rutshelle, Roody prèske rive a 1 milyon. Nou tande mwen? Make sure nou fè l rive 1 milyon nan 24 è, se defi sa menm, men challenge pa m m ap ban nou. Fè l rive 1 milyon menm jan avèk lòt moun m sot site yo la. Epi nan 6 post yo, èske nou la? Nan 6 post yo, an nou bay love la, men lòt, dezyèm challenge apre challenge sa, ou konn ki challenge nou pral fè? Nou chak 770 mil sa, fè misye kado 100 dola ameriken. Lè nou fin fè l kado 100 dola ameriken an, nou la? Lè nou chak chache yon kote nou mete 100 dola ameriken pou l yon kote, epi l milyonè, paske si l gen 1 milyon epi nou chak ba l 100 dola, nou chak grenn, nou chak grenn. Ou konprann? Nou chak grenn ta fè l kado 100 dola ameriken, l ap fè 100 milyon. Aktyèlman la, si, bon, a 770 mil lan, si nou fè l, non, m pa bezwen bagay sa yo, mesye. Tande, si nou fè l, Wendy ap gen 100 milyon dola. Lè sa a, m ap konnen nou sipòte l vre. N ap ba l kòn pou li, li pa menm konn egzistans nou. Men l konn kijan pou l manipile nou, pou l fè nou ap derespekte lòt moun k ap travay, lòt moun ki dwe gen respè yo nan game nan. Bann ipokrit, bann vòlè bèf, bann engra, bann ti grangou, wannabe. Dèyè telefòn sèlman n ka fè frekan, entènèt, rezo sosyo k mete n sou moun. Epi that's it. Se te yon plezi, m renmen n anpil. M a gentan fè yon lòt live. Pa kè, gen anpil, bon, dat, bon, talè a m sot resevwa anpil apèl. Yo voye anpil videyo pou mwen.